Bondye beni nou, kòman nou ye? E ou menm ki son sèvitè Bondye, pawòl sa se pou ou. Ezayi 42, sèvitè Bondye a. Senyè a di, Men sèvitè m ap soutni an, men moun mwen chwazi a, moun ki fè m plezi anpil la. Mwen mete Lespri m sou li. Li pral fè tout nasyon yo konnen sa ki rele jistis. Li pa nan rele, li pa nan pale fò, li pa nan mache fè diskou nan tout lari. Li pa kraze sa ki fèb yo, li p ap lage sa ki san sekou yo. Men, l ap rann jistis jan sa dwe fèt, li p ap pèdi espwa, li p ap pèdi kouraj, jouk l a fin mete jistis toupatou sou latè, jouk moun ki nan zile yo va rete ap tann lòd l ap bay yo. Dèske w se yon sèvitè de Letènèl, Dye gen bagay ke li kapab fè pou ou. Ok? Dye gen bagay li kapab fè pou ou. Ou pa nenpòt moun. Gen diskou ou p ap ka patisipe ladan l. Ok? Gen diskou ou p ap antre ladan yo. Yon sèvitè de Letènèl se yon moun ki toujou la pou bay lapè, pou mete lapè kote ki gen divizyon. Yon sèvitè de Letènèl se yon moun ke Lespri Bondye abite nan li. Se sa ke l di. Pawòl la di, m ap mete Lespri m nan li. Ok, m ap mete Lespri m nan li. Moun sa ap toujou gen sa ki rele lajistis. Ok, la justice de Dieu. Si w se yon sèvitè de Dieu, fò toujou gen jistis nan ou. Ok, fò toujou genyen sa ki rele jistis. Yon moun k ap sèvi Bondye pa nenpòt moun. Yon moun k ap sèvi Bondye pa ka jwe avè l nan nenpòt kondisyon. Ou ka konprann sa? Dèske w ap sèvi Bondye, gen moun k ap wè w, yo ta renmen pou yo dechire w, men yo p ap ka fè w anyen, paske mèt lavi a, li avèk ou. Yahvé Nissi ansanm avèk ou. El Shaddai, Elohim ansanm avèk ou. Ou menm ki se yon pastè, yon evèk, yon dyak, yon evanjelis, yon pwofèt, yon sèvitè, yon predikatè, kenbe la. Pawòl sa se.